Chaque mère a un parcours différent. Chaque personne a une relation différente avec leur mère. Moi, je viens vous expliquer la mienne avec ma mère. Tout d'abord, c'est quoi une mère? D'après la définition du dictionnaire Larousse, une mère est une femme qui a mis au monde ou qui a adopté un ou plusieurs enfants. Grâce à Dieu, dès que j'étais petite, j'ai eu la chance d'avoir une mère, et ceci jusqu'à présent. Ma mère, avant d'avoir été mère, avait aussi une mère qui l'avait tout enseigné, dont ma grand-mère qui répondait au nom de Méliès Séméné. J'ai eu la chance aussi de connaître ma grand-mère du côté paternel. Comme Larousse le définissait, être mère d'un enfant ne dérive ou ne se limite pas au sang. Parce que une tante, une cousine, une sœur et même une étrangère peut nous servir de mère. Manman pa m nan, ki se Madeleine Sanon, de ce nom de jeune fille, manman m te pase mizè. Li te konn kriye an kachèt pou nou pa janm konnen. Manman m konn dòmi a minui e leve a 4 è di maten pou li ale anba lavil al chache lavi. Manman m se manbo, yon antreprenè, yon pansè, yon diplome an kizin an dezyèm pozisyon. Li se machann, yon fanm ki pa nan griyen dan. Devan edikasyon nou, l ap leve nou a minui pou nou resite leson ba li. Lè lekòl pral antre, li plede bat nay nan kouvri kaye ak liv, mete nou chita fè pye ak zong nou, leve a 4 è di maten pou fè bwat pou nou. E lè gen gran vakans, li 6 è di maten nou gentan jwenn manje kwit. Manman, ou se modèl mwen. Lè desanm, se achte kado ba nou. Men lè nou vin gran, se ba nou kòb pou nou achte sa nou vle. Avan nou antre nan laj adolesan, se te mache sou 13 nou pou nou pa pile 14 nou. Lè m di w sa, m ap pran baton. Avèk manman m, se espwa, se vizyon, se konesans. Bouch li te toujou ap beni nou. E nou beni vre. Avèk manman m, nou pa t manke anyen. E se premye moun ki kwè nan nou e ki toujou sipòte nou. Manman m se definisyon wi ou kapab. Antanke vizyonè, mwen toujou di ke si manman m te fini lekòl li, ke li t ap twòp pou latè. Manman m pa prejije, men li p ap kite antouraj li enfliyanse l. Manman m se gwo manbo, men se lè li ap fè sèvis w ap konnen sa. E li respekte opinyon tout moun. Manman m saj anpil! Konsa, li ka klase w nan yon segonn si w pè di pinga w. Manman m renmen sòti, li renmen souri, li renmen antouraj kote moun ap antre sòti lakay li. Li renmen abiye, mete bijou, makiye. Li renmen al nan bal Tropicana lè dimanch, fè bèl manje. Toujou eseye nouvo kwizin. E lè vakans, al an pwovens avèk nou, al nan plaj avèk nou. Yo toujou di li min, men li renmen ri. Li pa dakò moun satiyèt li. Li renmen obsève, li pa renmen di moun afè l. M pa konn si se pou van pa pote l ale. Nou jwenn anpil pwovèb sou fanm, tankou, fanm kore fanm, doulè fanm se pou tout fanm, fanm pou yon tan, manman pou toutan. Twa fanm sifi pou fè yon mache, Mete fanm sou ou. Fanm se zanj, fanm se demon. Ti kouri fanm pete kenbe tete. Gwo kouri fanm kenbe tete. Fanm pa dra. Lajan pa janm ase pou fanm, ki vle di pou nou montre ke se fanm ki fè depans anndan kay. Fanm se boujon banbou, ki vle di fanm pa mal pou grandi ni pou bèl. Manman m se manman m, manman kouzin mwen yo, kouzen mwen yo, ak lòt ankò. Manman lòt zanmi, lòt etranje. E se pou sa yo rele li Manmi oubyen Manmi Jo. Manman m se tout sa mwen posede, bwa dèyè bannann mwen, ki toujou kwè nan mwen e ki toujou ap pouse m vè lavan. Mwen di w bòn fèt dènye manmi cheri. E ak tout manman yo e sila ki pèdi manman yo. E ou menm ki gen manman, ki te gen manman? Kiyès ki manman w? Kiyès ki te manman w? E kisa li reprezante pou ou? Oubyen kisa li te reprezante pou ou? Ann pale!